Enfòmasyon n ap pral gen pou n devlope maten an nan jounal sa a, mwens pase 24 è aprè atak vyolan gang kriminèl yo, Kenskòf rete toujou anba gwo chòk pandan plizyè fanmi ap kriye lanmò yon pwòch yo. Plis pase 40 moun pèdi lavi yo nan masak sa a ki fèt nan sant vil Kenskòf nan lanwit 23 pou louvri lendi 24 out 2026 lan. Antouka, se chif ofisyèl premye sitwayen komin nan kominike ak Karayib FM yè. Massillon Jean kontinye mande otorite yo nan lapolis lan ak nan pouvwa santral lan pran tout dispozisyon pou chase manm kowalisyon Viv Ansanm yo ki pa sispann fè san koule nan Kenskòf. Majistra yon lòt bò di l krenn yon evantyèl reprezay, sa ki daprè li kapab lakòz anpil lòt sitwayen pèdi lavi yo. Toujou nan menm komin Kenskòf la, Guerrier Dieuseul, se gwo tristès, konstènasyon ak dlo nan je lakay plizyè dizèn fanmi ki pèdi pwòch yo nan atak bandi ak zam yo fè sou komin nan lanwit dimanch pou louvri lendi 24 out 2026 la. Jiska maten lendi a, moun t ap chache, moun t ap mache sou kadav abitan yo ak dlo nan je, di yo ozabwa, yo denonse otorite konsène yo ki, daprè sa yo di, pa gen okenn volonte pou retire komin Kenskòf anba grif nèg ak zam yo. Peterson Luxama te kolekte temwanyaj plizyè nan fanmi viktim yo, l ap gen pou prezante n yon repòtaj. Apre masak bandi ak zam yo sou popilasyon Kenskòf lan, kote plizyè dizèn moun pèdi lavi yo, direktè jeneral PNH lan, Vladimir Paraison, te vizite zòn nan epi polisye yo nan komisarya Kenskòf lan pou t al evalye sitiyasyon epi rasire popilasyon an, antouka aprè dram nan. Devan gravite sitiyasyon an, Vladimir Paraison fè konnen PNH lan pral pote yon repons ak atak gwoup bandi yo ki responsab san peyizan yo kontinye ap koule nan komin nan. Vladimir Paraison pwomèt lapolis li ap rete, lapolis la ap rete bò kote popilasyon an pou akonpanye l epi ranfòse mezi sekirite yo nan komin nan. Epi toujou aprè chak masak, gouvènman ayisyen an nan plas bon jan aksyon pou kwape bandi yo, anonse yo mete tout fòs sekirite yo an alèt maksimòm aprè nouvo atak gang ame yo nan komin Kenskòf lanwit dimanch 23 pou louvri lendi 24 out lan. Gouvènman an kondane zak bandi yo, atak bandi yo li konsidere kòm yon zak kriminèl grav epi voye senpati li bay fanmi viktim yo. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé deklare otorite yo bay fòs sekirite yo lòd pou pwoteje popilasyon an, entèvni epi reprann kontwòl Kenskòf san feblès ni reta. Gouvènman an di li p ap bay gwoup ame yo okenn trèv, refij oswa enpinite. Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, di li tris anpil e li enkyè aprè masak ki fèt nan Kenskòf lanwit 23 pou louvri 24 out 2026 la. Plizyè dizèn sitwayen, pami yo anpil jèn, pèdi lavi yo nan atak bandi ak zam yo. OPC prezante solidarite li bay fanmi viktim yo epi kondane ak fòs zak kriminèl grav sa yo. OPC mande CSPN nan ak lòt otorite konsène yo pran mezi prese prese pou reprann kontwòl Kenskòf, garanti sekirite popilasyon epi mennen ankèt pou idantifye epi pouswiv tout moun ki patisipe oswa ki bay lòd masakre popilasyon an. Pandan tan sa, genyen Sosyete Animasyon ak Kominikasyon Sosyal, SAKS, ki di li enkyete anpil swit ak disparisyon Willard Vancol, ki se manm Asanble Jeneral li epi direktè radyo kominotè Ti Boukan FM. Vancol disparèt depi atak ame yo te fèt jedi 20 out 2026 la sou sant fòmasyon Enstiti Teknoloji ak Animasyon, ITK, nan Ti Boukan, komin Gresye. Daprè SAKS, Vancol te nan lokal sant lan lè atak la te fèt epi depi lè sa a pa gen okenn enfòmasyon sou sa ki rive l malgre demach òganizasyon an fè bò kote otorite lokal yo. Ankèt sou chèf sekirite, alò, ankèt sou chèf sekirite konpayi Komilfo an ap rapouswiv. Eben, yon sous bò kote PNH lan konfime arestasyon yon endividi ki se youn nan ajan sekirite yo, yo sispèk kòm otè asasina Michael Gallagher, ki se yon sitwayen ameriken. Viktim nan ki gen 63 lane, yo te jwenn li mouri anba kout. kout kouto nan biwo l andedan konpayi an 19 out pase an. Daprè DCPJ ki li menm te reyaji rapidman sou ka sa, enben yo mete anba kòd la youn nan ajan sekirite yo, kote yo retwouve nan machin li kouto ki te sèvi kòm zam pou asasinen chèf sekirite an. Epi nan machin endividi sa ki se, jan nou di l, yon ajan sekirite, yo jwenn tou yon sòm lajan ki te nan biwo chèf sekirite an. Daprè sa nou aprann, donk genyen deja 13 moun ki yo menm anba kontwòl DCPJ ki kontinye ap mennen ankèt sou dosye sa. Jan nou di l rapidman, ki yo menm rive antouka arete ajan sekirite ki ta komèt zak sa, kote yo jwenn nan machin li yon gwo sòm lajan epi kouto ki te sèvi pou asasinen chèf sekirite konpayi Komilfo a. Ayiti Politik, Guerrier Dieuseul, gen 4 estrikti politik ki agreye pou patisipe nan pwochèn eleksyon yo, tankou kapab, OPL, IPPE ak RTU Rasanble ki lanse yon avètisman sou plizyè pwoblèm yo estime ki afekte pwosesis elektoral la. Nan yon nòt pwotestasyon, yo mande Konsèy Elektoral Pwovizwa lan ak gouvènman an pran mezi pou garanti yon pwosesis ki pi klè, transparan epi kredib. Yo fè konnen yo respekte kondisyon pou jwenn akreditasyon epi yo te patisipe nan seyans travay 20 ak 21 out yo, men yo kritike fason kèk enfòmasyon enpòtan, sitou kalandriye a ak diferan etap enskripsyon kandida yo te kominike an reta. Pwoblèm teknik platfòm enskripsyon an liy nan se youn nan prensipal sous enkyetid yo. Estrikti yo mande Konsèy Elektoral Pwovizwa la mete yon pwosedi altènatif epi pwolonje delè poutèt pwoblèm teknik te anpeche kandida yo fè demach yo a tan. Ministè Jistis ak Sekirite Piblik li menm anonse li pran dispozisyon espesyal pou fasilite demach administratif kandida yo nan kad eleksyon k ap vini yo. Daprè yon nòt ministè lan ki pote dat 17 out, Sèvis Depatmantal Polis Jidisyè yo, SDPJ, resevwa enstriksyon pou pran mezi espesyal pou akselere delivrans sètifika lapolis kandida yo bezwen pou patisipe nan pwosesis elektoral lan. Nan diferan depatman peyi an, SDPJ yo pral delivre dokiman sa yo anba yon fòma espesyal ki rele eleksyon. Kandida yo ap kapab jwenn sèvis sa 7 jou sou 7, yon mezi ki vize diminye tan ak y ap tann epi fasilite tout fòmalite ki nesesè pou patisipasyon yo nan pwochèn eleksyon yo. Ministè Afè Etranjè anonse li voye jedi 20 dawout pase a yon misyon espesyal nan anbasad Ayiti nan peyi Chili. Objektif misyon an se fasilite Ayisyen k ap viv nan peyi sila jwenn dokiman administratif yo, sitou sètifika bòn vi ak mès ansanm ak kat idantifikasyon nasyonal yo. Misyon an gen ladan l kad direksyon afè jiridik ministè lan ak manm direksyon santral polis jidisyè, DCPJ, nan tèt kole ak anbasad Ayiti a. Samdi 22 out pase a, plizyè santèn migran ayisyen te manifeste devan anbasad Ayiti nan Santiago, nan peyi Chili, pou denonse difikilte yo rankontre pou jwenn sètifika ki nesesè pou regilarize sitiyasyon migratwa yo. Pwofesè inivèsite James Boyard, chèf kabinè minis defans lan ak tout pitit fi li toujou anba men ravisè yo, plis pase 2 mwa aprè bandi te kidnape yo. Fanmi Boyard ki pa konnen ak ki sen pou yo adrese priyè yo, mande ravisè yo libere pwofesè ak pitit fi li pou yo souple. Pandan tan sa, plizyè etidyan nan inivèsite leta ap tann James Boyard retounen jwenn fanmi l epi reprann kou li yo nan inivèsite leta. Marc Gerson Philistin te rankontre fanmi pwofesè Boyard ak kèk etidyan li yo. L ap genyen pou prezante nou yon repòtaj nan jounal lan maten an. Epi nan diferan ribrik nou yo.